Il y a une autre histoire encore. À l'époque, sous la colonie, Milo te divize an de. Te gen de Fransè ki te mèt sitiyasyon an. Anba, se pou yon Fransè ki te rele Milo. Lòt bò isi a, se te yon Fransè ki te rele Sans Souci. Men Sans Souci pi bon moun pase Milo, paske li te fè yon deklarasyon devan dezyèm chèf fransè a. Li di, poukisa ke n ap fè pèp la travay san rete konsa? Pike yon blan se menm koulè a san li bay, pike yon nwa se menm koulè a san li bay. Men Sans Souci te goumen avèk dezyèm chèf fransè a pou Ayisyen. Men Milo li te fè pèp la pase dan lèsklavaj. Lè lagè dendepandans eklate, epi Milo, e Sans Souci, e Milo di, pèp la masakre yo, touye y. Men Sans Souci te gen yon bèl mezon la, pa lòt bò a ki te fèt an bwa pen, lè fini ajil wouj la sou li. Alò, se lakay li te ye. Men se Desalin menm, lè li vin gen lagè dendepandans la, li te pwopoze Kristòf, li di Kristòf konsa, men lòske nou vin gen lendepandans, rès sann lagè dendepandans la, ki kote nou pral depoze kò mon Pyè? Sans Souci reponn Sans Souci, li reponn Kristòf, li di Kristòf konsa, se non teren ki rele Sans Souci. Men lè sa palè a pa t ko bati. Alò, lè sa vin gen 1 an edmi apre lagè dendepandans, Kristòf ale, li mande Sans Souci achte teren an. Sans Souci di non, li pa ka vann li. Teren an twò bèl, li gen kay li ladan. Men pandansetan la, Sans Souci, e Kristòf menm, ki sa l fè? Lè li wè Sans Souci pa vle vann li teren an, epi li fè yon reyinyon an sekrè avèk 14 travayè, Pè Louchèt Pikwa. Pandan ke Sans Souci ap dòmi, li ale, yo fouye yon gran kare pyèj. Ou konprann? A, ou konnen nèg, wi, nèg lontan yo te se goul, ou konprann? Yo fè vit, Sans Souci pa janm konnen si pyèj la fouye. Yo mete yon sòt bwa ki lejè, yo mete tè, yo mete pay, yo mete tè. Lanwi menm, lapli vin tonbe, pyèj la vin ini. E Sans Souci menm ki pa konn si pyèj la la, yon jou samdi, li leve, li moute cheval la, l ap fè tout wonn a teren an, l ale, li tonbe nan pyèj la, li mouri. Ni cheval la mouri. Lè y di Sans Souci, e lè y di Kristòf Sans Souci mouri, li fè kòmsi pran pèn Sans Souci, lè y ap fè lantèman Sans Souci, l ale. Wi, wi. Apre sa, li vin, e lè Kristòf vini, li reyini tous les habitants environ dans le nord, nan lakou sa a. Li di, gon mezon l ap fè nan lakou sa a. Sa pral rete sou istwa peyi a, sa pèmèt n ap gen relasyon avèk peyi etranje, n ap akeyi anpil vizitè. Li fè yon chèn moun de 250 000 moun aparèt nan lakou palè a, pase wòch la menzamen, menzamen. Lè li wè li fè travay wòch la pandan 12 mwa, li kanpe nan wòch. Li fè travay sab la tou pandan 12 mwa, li kanpe nan sab. Li pa t gen basen pou li kapte dlo lapli pou li travay. Apre sa, li fin fè tout travay sa yo, li pati an Senegal. Li rekòmande yon dam achitekti ki rele Marie Wallop. Dezyèm achitekti a se Jean Étienne Barré. Twazyèm nan se Henri Laferrière. C'est pour cette raison qu'on appelle la citadelle Laferrière, c'est le maître de la montagne, mais ils ont pris son étude en France. Ok? Bon, nou pral wè kote Kristòf te tiye tèt li la. Nou pral wè sa, à l'époque, Palè Sans Souci te divize an de depatman. Laba se palè de la reine, ici c'est le palais du roi. Alò, men kòman ke Kristòf te fè mouri. Se te ane 15 out, fèt Nòtredam di Kap. Kristòf te mande madanm li pou y al rann yon gran vizit Limonad, olwen vilaj Milo. Men madan te di poukisa ke li pa ale Okap, se fèt patwonal li. Men lè li wè madan li pèsiste sou mo Okap la, li vin fache, li te manke goumen menm. Se lame Kristòf la k met an tan. Pandan ke Kristòf pati nan chemen Milo byen lwen, lè li rive wè se yon fantòm ki chita sou yon bourik ki gen yon gran tè cheve bat li jouk nan do. Epi pandan li sitèlman wè vizaj dam nan bèl, li desann cheval la pou li pale avèk li. Pandan ke l ap pale ak dam nan, li pa janm reponn li ditou. Epi Kristòf se yon nèg mistik ki voye zye li pou gade Milo, pou li wè si pa gen moun ap vini. Lè li fè sa, li vire fas li, fantòm nan disparèt. Alò Kristòf kontinye pou Limonad. Pandan ke li rive nan legliz la, te gen yon prèt ki rele Kònèy Brèy ki selebre lamès nan legliz Limonad. Te gen yon dezyèm prèt ki rele Jan de Dye Gonzalès. Alò, yo te asasine Jan de Dye Gonzalès pou yon rezon kèlkonk. Men pèsonn pa konn poukisa yo te asasine Jan de Dye Gonzalès. Men se te Kònèy Brèy ki t ap selebre mès la. Chak lè Kristòf gade, li fè gen 45 minit, tout fidèl yo chita, mès la pa janm ka kòmanse. Chak fwa prèt la parèt sou lotèl la, li wè se fantòm nan ki parèt devan l. Kounye a, Kristòf pa wè fantòm nan nan legliz la, se prèt la ki wè l. Epi li vin fè yon kòlè, l ale pou li jifle prèt la. Epi fantòm nan menm touche Kristòf, li pati, li tonbe, li paralize. Tèt li kase nan legliz Limonad. Aprè de 45 minit, Kristòf te gen yon ti palè ki rele Palè Bèlvi. Yo transpòté Christophe la a Limonad, dan yon ti palè ki rélé Palè Bellevue. Pandan ke yo transpòté l, apré 45 minit ankò, é ke yo voyé palé madanm-lan, madanm voyé 10 sòlda, 10 ofisié chaché Christophe Limonad. Men avan ke Christophe té paralizé, i fè batay a Pétion é Rigaud, 12 kilomèt Sibè, tou prè Pòtoprens, Pétion té tiyé anpil sòlda Christophe. Men kan Christophe retounen dan le nò, Rigaud sòt de raj ki pran li, tout milat yo i té jwenn la, i masakré yo. Pandan se tan-la, Christophe té gen yon doktè anglè ki rélé Steward. Christophe voyé rélé doktè-a pou li fè masaj pou li. Pandan doktè-a fin fè masaj-la, Christophe vin tonbé twa fwa. La menm doktè-a, lè i palé madanm-nan, di piske Christophe fin tonbé twa fwa, i pap résisité ankò. Men té gen kolonèl Paulin. Jiskatan ke Christophe té vlé dégradé kolonèl Paulin, kolonèl Paulin té di, les épaulettes, je les ai gagnées sur des champs de bataille. Personne ne pouvait mieux enlever mon épaulette. Alò, sa fè Christophe té vlé dégradé kolonèl Paulin, paske madan té renmen kolonèl Paulin, piske Christophe sé yon bo gason, i fè kòmandman byen. Lè i wè i paralizé, i pa ka dégradé kolonèl Paulin, i voyé rélé madanm-nan pou i tiyé madanm-nan. Kolonèl Paulin menm fè lamé-a kenbé madan 13 segonn avèk dè gwo zam pou i pa sòti. Lè gadé 45 minit, i wè madan pa vin jwenn li isi-a la, nan sal isi-a la. I réfléchi, i alé pistolé li, i tiyé tèt li avèk yon bal o kè, le 8 oktòb 1820. 8 oktòb 1820. Pandan se tan-la, la menm, pòt sa yo té fèmen, épi gen ofisié ki voyé zyé anndan sal-la, i wè sé yon rigòl san k ap koulé sou kabann-nan. I défonsé pòt-la, i fè lapli ki sòt la rantré. La menm yo pran kadav-la, yo transpòté nan dézyèm étaj-la. Yo pa t menm vlé pòté kadav Christophe, menm pwòp sòlda Christophe té trayi. Kolonèl Paulin fè réinyon avèk sòlda yo, i fè yo kado de gwo sòm lajan. I fè yo kado de gwo sòm lajan, la menm yo pran kadav-la, yo vlopé li, y al anteré l nan andwa sekrè si wout Sitadèl la. Sa k fè yo fè sa, sé pou pa t fè kadav-la pasé fay. Lè sa vin gen 1 an édmi, pèp-la ap travay an bwa, y ap planté, épi yo vin dékouvri rès kadav-la, yo anlvé l, yo transpòté l douvan pil mòtyé nan lakou Sitadèl la. Men kan Christophe fin mouri, madan té gen pérèz, i té pè pou 1 an édmi Pétion pa vin ataké l. I vin pasé 3 mwa ankò avèk pérèz nan palè-a. Apré 3 mwa, i pati Kiba, i pasé 3 mwa a Kiba, l alé ann Itali, men i té gen twa zanfan, ki rélé Prens Victor, Amétis, Athénaïs. Yo té asasiné Prens Victor Okap pou yon rézon kèlkonk. Men madan té vin pati avèk Amétis é Athénaïs ann Itali. Bon.